kanpe nan kwaze a, lè yon moun ap sot la, nou vin ap bon pou moun. M sot la, m ap bon pou moun. Sou brase m. Ou menm madanm sa, gad jan fi renmen brase. Oh, fò brase, Eritye. Nou p ap travay nan Chili, peyi a di fò peye kay. Yon bòn fwa manman. Ey pitit an pale mwen m tou pè wi, ou konnen mwen m pa abitye nan bagay sa. Pè, ou pa byen fasil, e sa m fè pou m viv? Mwen e bous gason m pran pou m viv wi. Non mwen m pè wi, jodi an premye jou di m konsa m sòti bagay sa m vini mwen m pa abitye nan sa non. Alò kòman mwen fè bagay sa mwen m pa konn li, ou konnen pitit bagay la byen fasil. Yon moun ap vin la, serye. Ok. Ou pa pou met sou bagay non? Bonsoir monsieur. Eskize m wi, ou ka ban m ti lè silvouplè? Bon m moutre w pito. Sa w wè. Non 6 è wi la. Kòman nou ye? Pa pi mal, ou santi bon wi. Se vre, mèsi. Wi, oh kisa k pase sou ou? Ah, ou bon nan kwafi wi. M pa renmen bay moun nan kwafi. Depi m wè gason santi bon konsa m anvi ba yo akolad wi. Ou fè m kado akolad la? Wi. Se pa janm gen chans. Chaje. Oh manman. Wi, atis santi bon. A non pwoblèm, atis santi bon non. Medam, m p ap ba w manti, pou la premyè fwa, m wè de bèl medam nan zòn nan la. Konsa, sa fè m anpil plezi, medam. Mèsi. M ta swete wè nou ankò, men m pa rete non, mwen okipe, m swete nou yon lòt lè ankò. Enben ok. Dakò. Se medam yo bèl wi. Mèsi. Enben ok. Wè kòman bagay yo fasil. Ay serye wi. Oh, gen bagay. Gen bagay sis. Ey, kòman? Gade yon madanm. Pwochen moun k ap vini an e bon wi. Kòmsi jan m wè w fè a, m mèt Jan w fè a, di l pa fè m santi bon epi ba l akolad, ba l de dwèt. Hey, Jezi. Ann reposte, ann reposte pou m tande. Bonsoir, monsieur. Bonsoir, mesdames. Oh, gade gade jan zòn mwen vin gen bèl fanm non. Kote nou rete nan zòn nan la medam? Lwen non. On moun nou vin tann nan lòt kote. Nou pa gon ti lè ou ta ba nou silvouplè? M pa gen lè non. M pa gen lè men bon mwen, depi m gade nan lonbraj mwen m ap wè ki lè l ye. Vrèman? Wè. E konsa m se valè m. Wow! 4 è 18, 4 è 18. 4 è 18. Medam, kijan nou fè bèl konsa nan zòn nan, medam? Konnen fò n rele sou kò a. Mezanmi. Kèt, mesye santi bon. Yo mèt di sa fò, m fre, m santi bon. Mwen fre, sa sa ki tan wè sa pa son. Non, non, ou konnen m pa t vle di tout bagay yo. M son moun malè m ye, yon moun malè m ye. Jan w santi bon sa, ou di a twò bay nan nen m, m anvi pran akolad. Oh, m pa gen pwoblèm non, m pa egoyis non. Ti cheri, m ka ba ou tou, wi. Oh. E konsa m bay, e konsa, e konsa, e konsa m ye, e konsa m ye m janti. M pa lwen non, a pa kay mwen la. Baryè vè sa, e li k kay mwen wi. Waw, an pa, ouf, ouf. M fre m santi bon. M kontan wè nou wi medam. Wi, mwen menm tou wi. M pa santi m te ka ale non. Ou konnen oblije. Trè bèl moun wi. On se verra. Ok, on se verra mesye. Ale, m pa anvi ale non men, ou konnen. Ah, n ap ale. Moun. N ap byen pase, n ap byen pase. Byen pase wi bèl pitit. Si n ta jwenn bagay la n t ap. Ey! Nou mouri wi sa wi. Premye jou m woy Jezi mesi yon lougawou. M te di w nèg sa malfektè l ye. M te di w l sanble malfektè depi jan m te wè l ap. Mezanmi nou mouri. Depi yon moun vòlè bous mwen a minwi bawon lakwa ap vin chèche l nan men w. Mezanmi n ap mouri. Li te di nou sou pòt vè wi. Oh bèl medam yo. Sa nou genyen? Apa nap tranble? Sa n genyen? Pandan nou te anba, pandan nou te bò akolad la, bous ou te sot tonbe, ou pa t wè sa epi nou pote l pou ou. Oh, nou mèt kenbe la, sè a bawon lakwa vin chache l nan men nou a minwi. Nou mèt kenbe. Non men silvouplè, pa fè sa, ou mèt fè sa ou vle avè nou. Men pran bous la, pran bous la. Silvouplè. Oh, men, pase non, pase non, nou mèt pase. Lè nou antre m ap pran l nan men nou, mèt pase. Pase. fini. Gade, antre anndan nan chanm nan, retire rad sou nou, m ap vini. Oh, ton malfektè. Vwala. Chai! Oh my God!